Hello, mwen kontan mwen avèk ou ankò aswè a. Non mwen se Pastè Paul Berthold. E jodi a nou vini pou nou fè, pou nou etidye Jenèz 25 ansanm. E vrèman dènyè fwa nou te pale nan afè de 2 ou 3 etid avan sa, nou te wè ke te genyen yon chwa ki t ap fèt antre Izmayèl avèk Izaak. Donk jodi a se Jakòb oubyen Ezayi. Ezayi oubyen Jakòb. Donk anpil moun konn gen yon move enpresyon de sa ke yo rele predestinasyon. Bondye pa yon Bondye ki chwazi enpe moun, li di gwoup moun sa pral nan syèl, gwoup moun sa pral nan lanfè. Men plito, Bondye, li bay tout moun sa yo rele libre volonte pou chwazi. Donk sa depan de jan w chwazi. Donk kote nou kapab pale de predestinasyon, pa apati de lòm, paske lòm pa omnisyan, omniprezan, omnipotan tankou Bondye. Men Bondye ki genyen kalite sa yo, Bondye ki gen sa ki rele yon, li konnen davans. Se sa fè ke w wè nan Women 8, vèsè 28 a 30, kote l pale w, li di w konsa ke tout choz concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, epi l kontinye, li di konsa ke sa yo ke l te konnen depi davans. Donk, ki vle di predestinasyon, se paske Bondye gen sa yo rele yon konesans du futur. Ou konprann? Donk, ki vle di ke nou fò w konprann tout sa yo pou w pa konprann ke Bondye li menm li te deja di konsa ke li pral voye gwoup sa nan lanfè pou l voye gwoup sa nan syèl. Oke. Donk, kounye a ke nou konprann sa, nou kapab wè tou nan Ezayi 45, 4, kote ke Bondye montre w li vrèman genyen yon gwoup moun ke li chwazi akoz de yon pwomès ke l te fè. Donk, ki vle di se menm jan tou ke Satan kapab chwazi pitit yon moun avan menm ke pitit la fèt akoz de kontra ke w te siyen avèk Satan. Men sa pa vle di pou otan si timoun nan lè l fèt, se sa k fè ke w kapab wè pitit David vin rebele, ou wè Salomon ki te pitit David, e Salomon te vin fè yon pil bagay ke Bondye pa te renmen. Donk, m vle sèten ke tout moun konprann kote nou ye jiskaprezan. Oke, donk ki vle di Bondye li menm li te trè trè espesifik kòman l ap chwazi. Paske lè w gade, Bondye li menm li chwazi selon kè. Paske Samyèl, Bondye te voye Samyèl al chwazi yon wa pami pitit Jese yo, pitit papa David yo. Donk, ki vle di ke nou wè ke vrèman, Samyèl, lè l te wè yon seri de gwo gason byen potan, mesye yo te vrèman enpozan, misye te gentan di, bon, siman sa se yonn nan mesye sa yo, ti mesye sa yo deja ap sèvi nan lame wa Sayil. Men Bondye te gentan di l otan, ola. Li di non, lòm chwazi selon aparans, men Bondye chwazi kè, selon le cœur. Ki vle di Bondye li konn espri w, li konnen nanm ou, li konnen egzakteman sa w kapab fè, sa w pa kapab fè. Gen lè Bondye konn poze moun kesyon, Bondye konn fè yon seri de bagay konsa, se pou l montre ou menm tèt ou, men Bondye deja konnen, paske Bondye omnisyan, omniprezan, omnipotan. Oke, donk nou wè la a ke akoz de koripsyon ki te vin gen nan lemonn, paske Satan rantre nan tout sòs, sa an se ki konsèn lèzòm, donk Bondye te blije vin trè, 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 m ta ka di li pran pil pokosyon avèk moun l ap chwazi, eksetera. Bondye pa t chwazi nenpòt moun. Li teste yo avan. Donk nou wè la a kote nan Jenèz 25 lan, kote ke Rebeka te konnen ke te genyen de. pa Rebeka, ou di mwen, Rebeka se te madanm Izaak. E mwen vle di w la, se te Jakòb te genyen Rachèl avèk Leya. Donk, sa se te, n ap pale de papa Jakòb avèk Ezayi. E papa yo se te Izaak avèk Rebeka. Donk, Rebeka te konnen ke li te genyen de nasyon nan vant li. Se sa li di nou nan Jenèz 25. De nasyon e genyen de manyè de pèp nan vant li. Donk, ki vle di, tout moun te deja wè la, gen moun, gen anpil nan tewolojyen yo ki vle fè konprann ke la nou deja wè se yon lòt atak ankò, paske gen anpil moun ki vle fè konprann ke premye atak la te pase nan epòk ke Kayen avèk Abèl te fèt. Paske gen anpil tewolojyen jiska prezan k ap fè gwo deba ke Kayen avèk Abèl se te jimo yo te ye. Se te yon kesyon de moun k t ap goumen pou sa yo rele dwa denès. Donk ki vle di ke ou konnen dwa denès la li menm se te yon bagay ki te trè trè enpòtan nan epòk mesye patriyach yo. Lè m di patriyach, n ap pale d'Abraam, Izaak e Jakòb. Paske nan epòk sa a, poko te gen gwoup levitik yo, poko te gen timoun Levi yo ke Bondye te chwazi pou te fè sèvis tabènak la. Ki vle di, lè se ou menm ki pi gran, lè papa a mouri, ou genyen premyèman, se ou menm ki vin an chaj fanmiy lan, ou genyen chaj kòm se ou menm ki vin prèt fanmiy lan, se ou menm ki k ap fè tout sèvis prèt yo, sèvis sasèdotal yo, epi ou genyen doub pòsyon de tout eritaj ki genyen. Donk ki vle di se te yon gwo bagay li te ye. Pou moun ki pa konprann sa n ap pale a, se menm jan ke Labib montre w ke nou menm se yon sasèdòs wayal, se yon nasyon sent. Paske lè Jezi vini, se nou menm ki kwè nan Jezi yo, se nou menm kounye a la gwoup sa a ki ap suiv Jezi, se nou menm ki pral sanse ap aji tankou de prèt k ap fè sèvis sasèdotal, toutpandan ke Jezi pral ap renye. Jezi gen 1000 an l pral ap renye sou latè, sou latè. Donk ki vle di ke apati de la, se yon bagay ki trè trè enpòtan an palan de dwa denès. Donk nou vin wè la ke te genyen yon pwoblèm la, e nou wè ke antre Izaak e avèk Izmayèl te gen yon chwa ki te fèt, kounye a la antre de mesye sa yo pral gen yon chwa ki fèt. Men, si w byen gade, genyen twa bagay ke n ap souliyen, se pa twa bagay sa yo sèlman, gen twa bagay ki kapab fè w pèdi dwa denès ou. E twa bagay sa yo, se sa nou ta kapab rele, m pa sonje non an menm, men se yon bagay ke Bondye toujou ap eseye evite nan mitan pèp la. Lè ke, pa egzanp, w ale kay yon bòkò, premye bagay yo fè, yo fè w bwè dlo santi, yo fè w, gen kote yo menm yo ka fè w manje nenpòt sòt de bagay, kòmsi pou yo kapab retire sentete a nan ou menm. Lè mo a vini, mo a echape mwen. Souye, souillure, bon, se mo a sa. E Satan, se sa l fè. Lè ke li bezwen retire dwa denès sa a nan ou menm, li vle retire pati sa a nan ou menm, li chache yon mwayen pou l souye w. Se sa ki pase kounye a la, nou menm, nou pa konnen konbyen de tan ankò nou kapab ap pale kont bagay tankou omoseksyalite, marye gason a gason, fi a fi, paske nou konnen ke dans le futur tout bagay sa yo pral ilegal. Pou moun ki pa vle kwè m, gon seri de bagay m pa pral vrèman antame, m pa pral vrèman antre ladan l. Ou kapab voye mesaj ban mwen, e m an dwa voye dè enfòmasyon pou ou. Men se yon bagay ki vrèman deja etabli deja ke dans le futur, Dayè, nou konnen ke te gen yon epòk ke yo te arete yon fi ki pa te vle siyen ak de maryaj de gason, de fi. Fi sa te gentan pran prizon. Donk, se yon kesyon de tan. Donk, nou wè ke vrèman, premye fason w kapab pèdi dwa denès ou, se lè w vin souye. Paske Bondye di w, li se yon Dye ki sen. Se sa k fè w wè lè Bondye t ap mache avèk pèp Izrayèl nan dezè a, Bondye t ap mache avèk yo, paske Moyiz menm te di Bondye, akoz de Bondye te toujou vle rale kò l, paske mesye yo te sitèlman ap bay pwoblèm, Bondye te di ke si w p ap mache avè nou, bon, w mèt kite sa. Moyiz di, m ap kite sa, fò w mache avè nou. Bondye te di yo, te ba yon seri de prensip, paske Bondye di m sen, fò w sen. Menm lè ke y ale a defi, m ta ka di w lè y al itilize twalèt, mesye sa yo, Bondye te ba yo dè enstriksyon pou yo kapab gen yon pèl, yo fouye yon twou, lè yo fin itilize twalèt, yo bouche li. Se menm jan m ta ka di w, gon seri de bagay ki vrèman souye yo. E se sa k fè ke w wè moun ki ap fè yon seri de pratik, tèl ke m ta ka di w mesye omoseksyèl yo, mesye sa yo menm, yo menm manje sa. Lè m di w manje sa, e si w pa vle kwè m, ou kapab fè rechèch ou. E gon pil moun k ap sèvi Satan tou, yo fè w manje sa. Yo fè w manje matyè fekal. Donk, ki vle di ke se yon fason pou yo souye w, pou yo fè w pèdi dwa denès ou. Donk, si w pa vle kwè m, m ap ba ou yon pati nan Labib ki pale de sa. E se nan Jenèz 49, vèsè 3 avèk 4, lè ke Jakòb pral mouri, Jakòb te reyini timoun li yo pou l ba yo benediksyon, eksetera. Lè l rive sou Riben, ki te pli gran, li di, Riben, ou menm, se ou menm ki fòs mwen, se ou menm ki premye pitit mwen, se ou menm ki ta dwe gen dwa denès la, men akoz ke w te al kouche, ou te monte sou kabann mwen, w al kouche. Labib pa te di egzakteman avèk kiyès, li kapab se yon konkibin, petèt li kapab se te petèt youn nan de domestik Rachèl avèk Leya yo, paske w sonje medam yo te sitèlman ap fè konpetisyon pou yo wè kiyès k ap bay plis pitit. E donk, yo te vin gen, m kwè swa, m pa sonje non yo, e de sèvant yo, chak medam yo te gen yon sèvant, ni Rachèl ni Leya. E Jakòb te fè pitit avèk yo. Antou yo te fè kat, chak te fè de pitit. Donk, ki vle di nou pa konnen si se yonn nan medam sa yo, men Riben te monte kabann papa li, avèk petèt yonn nan konkibin yo, nou pa konnen. Donk, ki vle di, li di akoz de sa, piske ou fè sa, ou sanse souye kounye a la, m p ap kapab ba ou dwa denès la. Ou vle konn kiyès ki gen dwa denès la lè sa a? E ou ka gade nan 1 Kwonik 5 vèsè premye, li di w sa trè klè, li di w se Jozèf ki te vin gen dwa denès sa a akoz de sa Riben te fè. Ki vle di ou kapab pèdi dwa denès ou akoz de souillure. E sa k fè lè w ale nan, w al wè yon bòkò, w al wè yon moun epi w fè bat kat pou ou, premye bagay moun nan pral mande w se pou w kouche avè l. E gen nan yo ki se chalatan, yo sèlman vle kouche avèk jèn medam yo. Gen nan yo tou, se yon fason tou pou yo pase w yon lespri, paske se yonn nan fason espri ka travèse vin sou ou. Kòmsi m ta ka di w mete yon sòt de gad, yon espri, ou tou souye, paske lè sa, lè espri a sou ou, e prezans Bondye ekate de ou menm. Donk ki vle di ke tout bagay sa yo, fò w konprann sa trè byen. Se sa k fè ke lè w gade tou, e se yon siy sa ke Riben te fè la, se yon stil dostilite, se yon siy dostilite ki vle di m ap pran nan men w. Si w sonje sa Absalon te fè, se menm bagay Absalon te fè lè l te vle pran otorite David, li te vle vin wa nan plas papa li. Se konsèy sa yo te ba li, yo te di l konsa pou monte al nan annafè avèk konkibin David yo devan tout moun. Donk, se te nan menm fason sa a, Riben tou. Gen de lè, se menm fason sa a, se pou moun ki konnen sa teyolojyen yo jiska prezan ap debat tou sou Kam. Kam, se sa tou ke Labib la montre w tou, ke Kam te sanse fè menm bagay la tou. Donk, se sa k fè ke ou wè malediksyon an pa te tonbe sou Kam, men malediksyon an tonbe sou pitit Kam, an vle di Kanaan. Men Bondye se yon Dye de gras. Se sa k fè ke Bondye, malgre ou wè malediksyon an tonbe sou Kanaan, Bondye voye Abraram ki kote? Kanaan. E gen yon lòt fè ki trè, trè, trè vizib tou nan konpasyon Bondye, ou wè gran, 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 gran papa Jezi nan Jenèz 38, se te avèk yon Kananeyèn li te fè pitit. E se la ankò, te gen yon lòt dwa denès ki t ap diskite la ankò. E se te Farèz avèk Zara, se te nan Jenèz 38, m pa te ekri vèsè yo, men se te nan Jenèz 38, kote ke te genyen de jimo, lè fanm saj la e kenbe sa k ap sòti a, li mare yon fil wouj nan men li, epi nou pa konnen si se lòt la k rale l, epi li menm li sòti, epi se Farèz ki sòti avan. E Farèz sa a, se li menm ki gran, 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 gran papa Jezi. Donk, ki vle di, m eseye fè tout, di tout bagay sa yo pou montre w ke Bondye gen konpasyon e ke Bondye li menm, se li ki kreye tout moun. E tan ke se imen ou ye, si w pa gentan vann nanm ou, si w pa gentan tounen dyab, e m konn bay egzanp sa tout tan, e menm jan avèk yon fim avèk vanpi yo, tout tan vanpi an poko mòde w, ou imen toujou, ou kapab sove. Lè vanpi an fin mòde w, ou vann nanm ou, ou bay vanpi la e kou pou l mòde w, kounye a la, ou sanse pa moun ankò. Donk, nou pral pase nan dezyèm pati ekran nou. Men pandan ke n ap pase nan dezyèm pati ekran nou, m vle ba ou yon lòt egzanp tou, sa ki rele souillure kapab fè w pèdi dwa denès ou. Se te Balaam ki te yon pwofèt, yon move pwofèt, kote ke Balak, wa Moab, te pè, paske Izrayèl t ap mache pran tout moun, tout moun ki te kanpe sou wout yo, yo pran Jeriko, y ap mache. Epi Bondye t avèk yo. So, piske Bondye pa te pèmèt ke Balaam modi pèp la, kisa Balaam fè? Li di Balak, wa Moab la, li di, bon, men sa pou w fè, fi sa yo ke w wè la, fi sa yo ap sèvi Baal, e lè w ap sèvi Baal tou, gen tout sòt de rityèl seksyèl ki genyen kounye a nan epòk sa a ke n ap viv la tou. E li di, lage medam yo nan mitan mesye yo, nan mitan prèt yo espesyalman, Levit yo, epi y ap ba w sa sou de pti chèz. Paske lè sa a te gen menm jan de prensip yo, gason a gason, fi a fi, everything, tout bagay ale. Donk, se nan bagay sa a ki fè ke Bondye te vin lage yon plè nan mitan Izrayèl, ki fè ke vrèman, ou wè yo te sibi akoz de souillure ke Balaam te pale avèk ènmi yo kijan pou l pran yo atravè souillure. Kounye a la, nan dezyèm pati, nan dezyèm pati ekran nou, nou wè ke dezyèm fason yon moun kapab pèdi dwa denès li, se atravè yon meurtre, lè w touye moun. Paske Bondye ba ou kòmandman, e 10 kòmandman. Jezi nan Nouvo Testaman vin vrèman limite yo a de kòmandman sèlman. Paske premye senk kòmandman yo, se kòman pou konpòte w avèk Bondye Kreyatè w la. E sa k fè w depi nan premye kòmandman yo, li di w pou renmen Bondye ak tout fòs ou, tout nanm ou, eksetera. Apre sa, l montre w pou w obsève saba Bondye a, eksetera. Li pale w kijan kòmsi pou w aji avèk Bondye. Nan lòt senk yo, se kijan pou w aji avèk pwochen ou. Jezi vin limite l an de, li di w renmen Bondye, renmen pwochen w. Ki vle di se nan bagay sa a ke w wè ke Kayen li menm te pèdi dwa denès li. Paske se Kayen ki te fèt avan. Si w ta va gade nan Jenèz 4, se Kayen ki te premye. E la ankò ke nou wè te gen yon batay avèk dwa denès, se sa k fè gen anpil teyolojyen ki vle fè konprann ke se travay Satan ki toujou ap foure yon moun pa l nan mitan pou kapab pran dwa denès la. Paske Satan te konnen Jezi gen pou l fèt e Jezi te gen pou l te fèt atravè yon òm. Se pa sa k ap diskite kounye a la. Si w ta bezwen plis enfòmasyon, ou kapab tcheke avèk mwen. Ou kapab swa ekri mwen. Men vrèman, te toujou gen yon gwo deba antre moun pa Bondye yo. Paske Satan li menm li trè, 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 trè aktif nan rantre nan tout sa Bondye ap fè. Donk, ki vle di, nou wè la a ke Kayen te vin rayi frè li, men Kayen te gen yon chwa. Bondye menm te pale avèk Kayen, li di konsa, men kounye a la, peche akwoupi devan pòt ou, tankou yon lyon. Se mo sa a ke l anplwaye, kòmsi yon peche kanpe devan pòt ou, l ap tann. Li di Kayen, pran prekosyon. Men malgre sa, Kayen pa tande, li touye frè l. Men Bondye ki, se sa nou fèk sot pale w la de Bondye ki sanse omnisyan, Bondye te deja konnen ke Kayen te gen meurtre nan kè li, e pou l te touye Abèl. Enben, se sa fè gen anpil moun ki toujou ap di ke tout pitit Kayen yo, tout se dyab yo ye, yo pa kapab sove. E mwen menm toujou di non, m pa vle kwè l konsa, paske Bondye li menm, tanke genyen vi, tanke se imen w ye toujou, Bondye ap chache yon mwayen sove w. Se nan fason sa a ke mwen menm mwen toujou di ke m pa dakò avèk moun ki di tout moun, tout pitit Ezayi yo p ap sove, tout pitit Kayen yo p ap sove. M pa dakò avèk sa. Paske Bondye li menm, tanke ou imen, se Bondye kreye tout moun. Bondye ap fon, depi w vin repanti, Bondye ap pran ou. Ok, donk ki vle di nou wè sa se dezyèm fason, se atravè meurtre yon moun kapab pèdi dwa denès ou. Kayen te pèdi dwa denès li, se Abèl ki te vin genyen l. Kòm ou wè Kayen te rejte, Abèl te mouri, se sa k fè ke w wè Bondye vin bay yon lòt pitit. Li vin bay Adan yon lòt pitit. Ou ka gade nan Jenèz 5. Se apati de pitit sa a ke w wè tout bagay yo vin kontinye. Paske Kayen te vin rejte, li pa te gen nan dwa denès la ankò. Ok, twazyèm fason ke ou kapab pèdi dwa denès ou, se apati de haine, lè w rayi pwochen w, epi lè w vyolan kont pwochen w. E nou kapab wè sa nan Ezayi avèk Jakòb. Nou wè ke nan liv Abdyas, Abdyas se yon ti chapit, se yon sèl chapit li genyen tankou liv Jid. Abdyas se premye, vèsè 10, 11 e 14, e kote ke Bondye t ap pale avèk Ezayi. Li di konsa, akoz de vyolans ou kont frè w, kont frè ou Jakòb, e m gen pou m fè w wont. E se yonn nan fason tou ke Bondye te deja konnen sa ke Ezayi t ap fè. Kisa Ezayi te fè lè ke timoun Izrayèl yo t ap sove, yo pral an kaptivite a Babilòn akoz de peche yo? Kisa Ezayi te fè? Timoun Ezayi yo al bare yo pou tounen yo bak nan men edmi yo, pou al mete yo nan chenn. E pou ale pi lwen, tout sa yo tou ki kouri, ki sove yo, yo kouri dèyè yo, epi yo retounen yo a Babilòn. Donk, pwofèt la t ap pale la, li di konsa, pou sa w fè a, pou sa w fè frè w la, w ap peye kanmenm. Men w wè, malgre tou sa, gen anpil moun ki ap pale, k ap di ke se pou yo touye Ezayi, y ap vrèman vle pou moun rayi Ezayi. Men ou wè pwòp mesye sa yo nan Sòm 137, lè mesye sa yo ap pote Bondye plent, yo pa te fè l yon fason konsa. Yo di Bondye, si w gade nan Sòm 137 vèsè 7, yo di Bondye, sonje sa timoun Ezayi yo fè nou. Paske lè sa a, se te a Babilòn yo te ye, yo te nan chenn. Byenke kòmsi nan fen sòm lan w ap wè jan yo menm y ap lage enprekasyon, ki vle di priyè kòmsi avèk pou Bondye frape Babilonyen yo ki kenbe yo kaptif. Men yo pa te priye konsa kontre Ezayi. Donk ki vle di ke malgre tout sa ki ke Ezayi fè, ke tout sa yo ki toujou ap pèsekite, ke se Izmayèl e nenpòt nan yo k ap pèsekite pèp Bondye yo, Bondye montre nou, li ba nou bèl egzanp. E egzanp ke m wè ki pi bèl la, ki apwopriye avèk tout sa yo, se egzanp Jozèf. Paske sonje byen, Jozèf li menm, se sa k fè nou gen yon foto la kote ke Jozèf, frè l yo t ap vann li, epi misye ap eseye mande frè yo, tanpri, pa vann mwen a ti mesye Izmayèl yo. Izmayèl tou se frè yo. Konprann byen wi, paske Abraram se pè dè nasyon. Abraram gon pil pitit. Li gen pitit avèk Agar, Arab yo, Izmayèl, Izmayelit yo. Li genyen tou pitit avèk Ketura, lè Sara vin mouri, tout sa yo se yo menm ki Midyanit yo. Nou sonje lè Midyanit yo te konn ap atake Izrayèl tout tan, epi Bondye te voye Jetwo pou al ede yo. Se te menm ti mesye sa yo. Paske yo tout, yo fè kowalisyon ansanm pou yo kont chwazi yo, ke pèp Bondye chwazi yo. Se sa k fè ke w wè Pòl, lè Pòl ap pale, Pòl di konsa ke pitit eleksyon, an palan de pitit Izrayèl yo, y ap toujou pèsekite. Paske lè l pale, li fè yon bon rale sou sa, lè w gade nan sa Pòl ap pale. Donk, ki vle di, nou wè la a tou, non sèlman ke Bondye te fache avèk Ezayi, men, ou wè, pwofèt la, Abdyas, te rele Jakòb frè Ezayi. Donk, se sa k fè m pa kapab konprann poukisa ke anpil moun ap chante pou yo touye Ezayi, yo, eksetera, jwenn hèn sa. Men, kiyès m ap ba ou kòm egzanp? Se Jozèf. Jozèf te genyen, lè sa a, se te 10 kont 1. Paske ti frè Jozèf la ki menm manman avèk li, se sèlman Benjamen ki te menm manman avèk li, pitit Rachèl, li te twò piti, papa pa t ap kite l sòti. Men sonje ke Jozèf se te yon chwazi. E depi toutalè m fèk sot di w la ke Riben te ranplase avèk Jozèf. Tout mesye yo te deja konnen ke Jozèf, daprè rèv ke l t ap fè, Jozèf t ap anlè tèt yo tout. Menm manman Jozèf avèk papa Jozèf te di a Jozèf, monchè, kounye a w ale twò lwen. Kòmsi genlè menm nou menm nou pral bese devan w tou. E se egzakteman sa k pase. Donk, mesye yo di ke, men, rèvè ap vini, eleman k ap fè rèv tout tan. An nou pran misye, an nou touye misye, epi pou nou wè kote rèv sa yo prale. Lè yo pran Jozèf, e gen youn nan yo, an palan de Riben, pli gran, ki di, bon, an nou mete misye nan pui a, e bagay konsa, e pito. Misye te gen entansyon vin retire l nan pui a, men mesye yo gentan vann li, lè l tounen, l pa jwenn li. Donk, ki vle di ke Jozèf te pase anpil. Jozèf pran prizon, Jozèf, e diferans ki gen antre li menm avèk Riben, se ke Riben li menm, li monte sou kabann papa li avèk youn nan konkibin papa l yo, men li menm, Potifa te di l, bon, m ba w tout sa k genyen anndan, eksèpte madanm mwen. Se sa k fè Jozèf kouri l kite manto li nan men madan Potifa a. Nou konnen rès istwa la. Donk, ki vle di, tou sa toujou fè pati de Jozèf ki te vin sanse padone frè l. Paske nou menm, se pa nou menm ki dwe pote jijman sa yo. Paske bon, Bondye fè w konnen, li di ke à moi la vengeance, à moi la rétribution. Paske lè mesye yo te wè ke kounye a papa yo mouri, an palan de Jakòb, mesye yo voye yon mesaje kote Jozèf, yo di, bon, monchè, avan papa a mouri, papa a te fè konnen ke ou pa dwe pran vanjans kont nou, ou pa dwe fè nou yon seri de bagay, paske se Jozèf ki sanse pi gwo chèf kounye a la apre Farawon. Se li ki te premye minis. Donk, ki vle di ke, kisa Jozèf te reponn yo? Li te di, èske se mwen menm ki nan plas Bondye pou m te kapab pran desizyon sa a? Ou wè, okontrè, Jozèf li menm li padone mesye yo, malgre mesye yo te koz l ale nan esklavaj, malgre mesye yo te koz li tonbe nan prizon. E, donk, ki vle di ke nou wè ke vanjans lan pa sipoze nan nou menm. E sitou nou menm k ap sèvi Bondye ki konnen Nouvo Testaman, konnen Jezi. Paske se Jezi ki sanse pral vin prèt nou. Se Jezi ki sanse pral vin souveren sakrifikatè nou menm, nou pral ti prèt yo k ap nan sèvis li lè Jezi vini. Donk, ki vle di ke ou wè mesye yo, lè w vin gade byen, avèk Nouvo Testaman an, Bondye montre w la ke Jezi li menm, li pa janm lage yon moun nèt. Li ba w tout chans ou, li ba w chwa ou, li ba w tout chans pou l wè si w ap vini. Se sa k fè w wè nan Matye 12, vèsè 20 e 21, kote l di w konsa ke li pa janm lage yon wozo ki sanse panche, li eseye repare yo, epi l ale pli lwen, li di konsa li pa janm voye jete yon liminyon ki briye ankò, ki vle di tout moun la ki Ayisyen kapab konprann sa ki rele lanp oubyen tèt gridat, ou konnen ou bezwen lwil pou mete ladan l, ou bezwen petwòl pou mete ladan l, epi ou bezwen mèch la tou. Men lè ou pa gen petwòl la oubyen si mèch la fini, li vin ap etenn, kòmsi ou wè l konsa, li kòmanse vrèman l ap etenn. Ebyen, se sa k vle di la, paske lontan se konsa l te ye nan tan Jezi. Yo te gen lanp avèk, se te lwil yo te mete nan yo, petwòl. Donk, Ezayi t ap pale la, se te Ezayi ki te pwofetize konsa, li di konsa ke Jezi li menm, yon wozo, ou konnen wozo se yon bagay kòmsi lè pi gwo van siklòn ap pase, li panche. Epi lè siklòn nan fin pase, li retounen kanpe. Li montre w ke nenpòt siklòn k ap pase, menm lè kòmsi wozo a ta vle kase, Jezi ap la pou l wè si l a kanpe l ankò. Donk se te yon sòt de metafò, m ta vle di, ki ta vle fè w wè ke Jezi pa janm lage yon moun tout bon. Epi l ale pli lwen, nan fen vèsè 21 an, se Matye 12, vèsè 20 e 21, kote l di w konsa ke Jezi, tout payen yo gen pou vin kote Jezi, se la, se nan li yo pral gen espwa. Kiyès, kisa yon payen ye? Yon payen se yon moun ki pa fè alyans avèk Bondye, ki vle di ou pa menm pitit Abraram, yo pa gen anyen a wè avèk alyans sa ke Bondye fè avèk pèp Izrayèl la. Ki vle di ou menm se payen ou ye, se lòt dye ou te konnen. Men li di konsa yo tout gen pou vini a Jezi. Epi l di ke Jezi ap fè triyonfe lajistis. Ki vle di ke se pitit Abraram ou ye ou pa, si se mechan w ye, w ap kondane. Anpil moun panse, menm jan Jezi t ap pale, li di pa panse ke paske se pitit Abraram ou ye, ou sove pou sa. Donk sonje trè byen ke genyen 3 bagay sa yo ki kapab fè w pèdi dwa denès ou. E nou wè la ke Bondye li menm, tanke yon moun, paske gen yon pati moun ki pa pran dwa denès la pou anyen. Tèlke nou wè Ezayi li menm li vann li pou yon ti soup. Yon ti soup wouj. E nou wè tou ke sa pa te, dwa denès sa pa te di Kayen anyen. Donk, nou menm ki ap swiv Bondye, an nou kenbe fèm pou nou pa janm pèdi dwa denès nou. E ke Bondye beni nou. Nou va wè nan Jenèz 26.